Salitasyon a nou tout k ap gade videyo sa. Se Sergile Tuto. E sa ke nou menm n ap trete la, se kòman ou kapab koute mesaj vokal WhatsApp yo, ou sinon voice note yo, diskrètman san ke ou pa genyen ekoutè, san ke ou pa genyen kas. E li senp, li trè senp, w ap jis ale pou kapab play audio a, epi ou mete l nan zòrèy ou, telefòn nan nan zòrèy ou, nòmalman tankou menm lè ke ou menm w ap resevwa apèl. E la l ap gen yon koupi pou kapab fè, pou tranzisyon an kapab fèt, men koupi sa p ap dire pou lontan, e ankò l ap rete poz pou l kapab relanse nan menm kote ke ou menm ou te bezwen l lan. Alò li trè senp. Se peze play de audio a, epi ou jis pran l ap koute l. Konsa. Nou konn wè, se fasil pou nou kapab idantifye lè yon moun ap koute yon mesaj vokal WhatsApp. Paske reflèks la, ki sa l ye? Mwen menm tou, mwen te konn ladan tou. E se konsa. Fò mete, ou apwoche telefòn nan nan zòrèy ou konsa, pou kapab koute mesaj vokal sa. E si ke genyen moun la, ou oblije deplase ou sinon mete kas, oubyen desann, diminye volim nan, oubyen desann volim nan, pou kapab koute l konsa. Men, yon fwa ke ou mete telefòn ou konsa, tout moun deja wè se yon mesaj vokal WhatsApp, sitou ke ou menm w ap koute. Ebyen, astis la, li menm li trè senp, ou bezwen koute mesaj vokal WhatsApp ou diskrètman, an plen piblik, tou sa, ou jis peze play, epi ou mete telefòn ou nòmalman tankou se yon apèl ou t ap resevwa. E konsa w ap kapab koute mesaj ke w te bezwen an. E m espere ke sa ke esplikasyon ke m bay nou an, li trè senp, e ke nou menm nou pratike sa. E pou nou kanmenm ka sispann met telefòn yo konsa ankò. Ok, ebyen se te sa, Sergile Tuto ke nou te pote pou nou. Alò, pataje sa, e si nou bezwen, si nou vle fè kòmantè, pa neglije fè kòmantè yo, si nou like, e fè sijesyon, si nou genyen kesyon nou ka poze, toujou poze m yo. E konsa, m kapab reponn nou. E si kesyon an li menm li depase, m kapab chèche yon moun nan domèn nan pou kapab reponn a sa ke nou menm nou bezwen. Babay tout moun, se Jean Ritson Serge pou Sergile Tuto. Yon pwochèn fwa. Bye!